m atè a. E deja, nou konnen ke m nan domèn sante a. M fè sa pou m fè pou ke mwen kapab reyanime. Pandan m la, e se sa k koz ou wè m kanpe la. Si n ap gade nou ka wè eta m. Ok, e jiska mentnan, m pa konn rezon an. M pa konn rezon an, ki rezon. Paske depi yè m konnen, e direktè a te gen mwayen nan men l pou ke li te vin fè sa l ap fè a. Men youn nan bagay ke m ap di direktè a, se byen konte mal kalkile, paske m raple m ke direktè a, li soti nan matris yon machann pistach menm jan avèk manman m. M panse ke koulè direktè a se koulè m. M panse ke langaj direktè a se langaj mwen. M pa kwè ke anndan lapolis la, yo wè gen ti milat ladan l. M kwè se tout moun ki nan lapolis la, se frè m, se sè m ki nan lapolis la. E revandikasyon nou an, li jis, revandikasyon nou an, li nòmal. Yon moun pa ka viv nan yon peyi konsa. E deja, e senatè m pran katouch dèyè tèt mwen. M p ap ka pale anpil, paske m ap bay yon pwen de près la. E si l posib, fè rive pran mwen nan la pou m ka al lopital. N ap desann pezibleman, nou pa pwovoke lapolis, nou pa gen wòch nan men nou, nou tout ka remake. N ap swiv dèyè tèt li, n ap swiv dèyè tèt li, kote ke katouch lan genlè flote dèyè tèt li, men. N ap swiv. E m tonbe tou, mesye. Li tonbe. N ap wè m tonbe. Ok, m kraze, se pou sistans ke m kanpe. Ok. E si nou wè, sa vle di, e fòk nèg yo omwen ta bay rezon an. Èske nèg yo se pou Ariel y ap travay jan y ap travay? Kòb la w ap pran jodi a, demen l ap fini.